Bedroom ou genyen? Lè w te tou vin isi, ou te tou vin nan kay ou? Konbyen bedroom? Ou gen konbyen bedroom ou genyen? Three. Three bedroom? Three bedroom. Manman kaka, salòp. Three. M poko janm wè yon moun sòt tankou w. Three bedroom. Bedroom. Yes. Salòp avadra. Twa chanm, cheri. Santi konyen. Twa chanm, cheri. A men nòmal lavi a ta fè w gras. Menm si m te di Depi Sendomeng w ap dòmi atè. Depi Sendomeng w ap dòmi atè, salòp. Ou ta resi rive yon kote ou ta sou lwe yon ti chanm. Restavèk konyen santi krèk. M pa t janm ap dòmi atè Sendomeng. Se ou menm ki t ap dòmi yon kote sekirite pa t ap veye w, yon nèg antre anndan l koupe nen w. A men e alò, cheri? Li bat ou byen bat. E alò? Oh, vakabon an koupe nen m. E alò? M pa menm fè l anyen menm, li pran telefòn mwen. Dat y ap pran w Las Americas, a pa gen youn ki fouye yon poto nan tou koko li kite yon ravin nan mouda w? A pa ou menm ou te vin kriye la? Yo koupe nen m. Vakabon pa janm jwenn. Yo konn al konyen w nan kabanya epi tou pran pòz ou fè chante sou kabanya. Aprè sa vakabon an met koko w deyò. Gade kòman yo te konn ap fè w griyen tou langyèt ou nan kabanya yo, salòp. Ou te konn ap chante sou dyaspora nan kabanya epi tou yo konn al koupe w pou 400 peso. Koko 400 peso. Se ayisyen wi, lè yon moun di de twa mo an fransè yo impresyone. Depi lè w te konn di koko w pa nan lari. Epi tou aprè sa yo vin wè ravin 7 sak nan mouda w sa. Menm jan ou tou menm jan avè Fao kolon. Yo lage Fao kolon nan tou koko w li pa ka plenn nan. Langyèt manman w. Yo eseye mete limyè. Djouly yo t al fè yon enspeksyon nan tou koko w. Yo eseye mete limyè nan tou koko w, Sendomeng gen blakawout ladan l. Salòp. Yo limen yon limyè nan tou koko w, ou bay ede ou bay ou bay ou bay ede Nolte pwoblèm kouran nan Sendomeng. Manman kaka. Nan basement lan pa gen kizin. Basement lakay mwen cheri. Nan basement lan pa gen douch. Montre m douch la, montre m kizin nan. Toutan m ap fè pinisyon nan douch la. Ou poko ka pale avè m Djouly. Djouly ou poko ka pale avè m. Ou poko ka pale avè m Djouly. Yo pa di kizin, yo di.